m al nan bachal fèb. Se paske l ban m manti. Men, li te toujou prè pou l te okipe pitit li. Se mwen ki te di l pitit la pa t la ankò. Epitou, m gen tò pa m tou. Lè l te vin wè m avè w la, Don, li kòmsi li pral toujou met nan tèt li ke nou te toujou ansanm. Ke pitit la pa t pou li. M gen tò pa m tou, Don. Landy, fout ou deyò. Landy, mete w deyò nan lakou a! Don. Ou pap soti? Moun fou ankò wi mesye. On lòt ki fou wi. E pa yon tèt dwat ankò non. M pa kriye non. Men pwoblèm nan wi. Epi tout lajounen ou tande yo bezwen travay. Gade yon bagay konsa m bay Drinvil sanble mwen, li kòmanse sanble l byen pwòp, men kounye a l annik leve l kite rès la, men eskiz li, li pa. Oh! Gade tenten mesye! Kote w soti la? Drinvil! Wi, sa m soti la. On ti dòmi m ap fè la wi. Ou te ka rete kè m la wi, Drinvil. A monchè, a monchè, oh. Mesye. Konsa menm, bon, sa w t ap fè anba pay la la? Kòman sa m t ap fè anba pay la? M pa ka fatige? Depi m maten m nan yon travay depi 4 è di maten, ou pa wè ti travay m fè la a? A, monchè Drinvil, monchè, ou pèfid wi. Oh, kòman m pèfid la? Pou w antre anba pay la la, e pa ti sote w pa fè m sote la. A men se solèy la wi kounya la, solèy la k fè m antre anba pay la, m al fè yon ti lasomèy wi. Ou wè ti travay m fè? Non, m wè sa wi, men ou ka travay Drinvil. Oh, monchè. Ou travay rapid wi. A, men, travay nèg ap travay. Ou wè nèg gen kouray. Mesye m sezi wi. Ah wi? Gad valè travay ou gentan fè la a. Ou wè plen m ap plen mò pa fini rès la m pa tande w di anyen non. Mwen vre. Mwen m pa konn ka fè rès la jodi a non. Hein? Genlè se demen si demen m ap fè rès la. Demen si demen w ap fini li? Wi. Ah enben pa gen pwoblèm non. Monchè gade Men yè la nèg pa m lan si m pa met gason sou mwen. Preswa pran m a pla manchèt wi. Preswa? Ah wi. Ah pa okipe preswa. Ou pa wè yè la li kite jaden an la, l al flannen l al jis lakay la, l al joure mwen pou sa paske m kite w vin nan travay la. E yè a la tou, ou pa menm konnen ki valè mamit diri moun yo gentan retire la pandan l al joure mwen la. Ah wi, wi, m tande se nyè diri a li ye. Ou wè diri a 15 barik li fè wi. Wi, ou ka wè moun yo gentan pran 2 barik la. Ou ka pran 2 barik. Antouka frè m, rès diri sa a, se ou m ap bay koupe l pou mwen tande. E vre? An men pa gen pwoblèm non. Ase, preswa li menm se boloze l ap boloze, se pòz jèn jèn l ap pran nan zòn nan. Mesye. Ah nonm sa kòpè. Nenpòt ti bagay se al vekse moun, e ranse. Nonm sa vin fon ouvè. Monchè m pa konn sa k pase misye non. Ah, li konnen, li konn sa l genyen. Misye ouvè gagann li sou mwen la. Ah, pa okipe misye. Antouka, rès diri a nan men w, tande. Ah, mwen pa gen pwoblèm non. Depi diri a fin mi la, se ou k ap vin taye. Ah, mwen pa gen pwoblèm. Enben, m te gentan di w m p ap ka fè bagay la jodi a, demen si m ap fin fè li. Enben, pa gen pwoblèm non. Enben, m ap tou rive lakay la, m al gen bagay met nan vant mwen. Enben, pa gen pwoblèm non. Mesye! Mesye, pa ti zozo pa fè m sote la non. Bon, kisa k t ap di m konsa t ap gon moun antre anba pay? Enben, se solèy la. Ah. Nèg sa vin vini yon sèl bagay koupe tèt boule kay. Kounya la Map mont! Map des! Sifiz. Wi! Bigini! Kenny? Wi. Mezanmi, men Kenny! Eskize m non, lòt jou ou te di m al dèyè mesye a. Se jodi a m gentan, ou konprann? Mezanmi, kòman w ye la? A ben nou pa pi mal non, nèg, e ou menm? Mwen pa t janm vini. Bon, ou konèt mwen menm gen plizyè bagay m ap regle. Sa di ke m pa gen anpil tan, m pa gen anpil tan ke m poze. Maladi a vin pi mal nan menm wi. Kote maladi a? Men l chita la wi. Oh, a se li? Wi. Mesi. Sa fè m kou lama. Oh, a ou kou lama. Ki jan ka fè kou lama sa la? Ki jan ka fè kou lama sa la? M ap mont. M ap des. Tande non, nègè. Wi. Vin pale w non. M pale w. E gen kèk, m gon bagay ke m ap bezwen. Wi. M ap bezwen pafen. W ap bezwen pafen? Enhen, m ap bezwen pafen. Fè ti non an. Kouman fè ti non an? Bikini. Al achte li pou mwen. Ki kote? Ki kote ou jwenn? Achte yon pafen Andre. Ki kote m ap jwenn li? W ap jwenn li bò kote. W ap jwenn li, si w pa jwenn li kay Maris Sachon. W ap jwenn kote Masyal la. Ombre? Ombre. Fè vit, fè vit. Sa fè m kou lama. Mezanmi, papi, lè m di w sa se pwoblèm. Chak jou bagay yo vin pi agrave. Se sa, se sa. Bon. E, mwen ti jan fatige. Ou fatige? M fatige anpil, anpil wi. Ou pa gen tan menm menm? Ah, Senmenn sa yo, nègè m nan, mwen menm se moute desann senpman m ap fè. Bon, w ap fè ti repoze? Souple, souple. Mesye sa se Harrison Ford. Li sanble a Joe Kazi wi. Se pa Ford la, sa se Toyota. Ah. Ebyen w ap fè ti repoze? Silvouplè. Silvouplè. Chita la wi, piga w leve non. M ap mont! M ap mont Silfiz! M ap des! Kijan m ap des la? Se konsa wi. Konsa wi. Ka fè m kou lama. Granmoun lan sanble a Ayodi wi. Ou mèt vini wi papi, vin fon ti repoze. Ka fè m kou lama. Ayibo. Oh, oh, timoun da. Timoun da pa di men dlo ou pral pran la non. Poukisa ou pa bay Preso al dèyè bokit dlo a pou ou? Non, Preso ap dòmi. Lè l leve, l ap bezwen ti dlo a pou l benyen. Hein. E ou menm, e paske sa k fè m vin kote w la pou w ka al dèyè ti dlo a pou mwen anba lè l leve pou l ka jwenn li pou l benyen. An, mwen se ou ki ta pral dèyè dlo sa la. Non. Mesye! Enben, banm mete yon bagay sou mwen non. Pou m al dèyè dlo a. Enben oke, m ap tann ou. Tèt chaje. Eh! Mesye timoun da, e pa de travay non k pa gen nan jaden an. Ah, depo a la chaje diri kounya la. Depo a chaje diri. Men m ap tann ou pot diri a pou mwen. Ah, men diri a ou konnen fòk li degoute. Apre sa pou n pase l sou li. Pou n al bay li nan moulen. Si m konnen bagay sa yo, nan senmenn nan nèg yo t ap vin koupe diri a, m pa t al achte pil diri sa non, nan men moun yo. Moun yo fè yon bèl kòb la, men kounye a m dwe yo la. Lè m fin vann diri sa, m al peye michou a joujou. Enben, ban m bokit la. Men, m ap tann ou lòt bò a, pote l lòt bò a. Men ok. Lakay ou a? Wi. Ok, m ap vini. Enben m ale, m ap tann ou. Enben ale non. Ok. Konnen sitwayen w ye, ou pa ka soti nan lari konsa. Oh, kot moun yo? Silfiz. Wi. Anndan? Wi, m anndan, wi. Men pafen. Men pafen an, pa bliye. Ok. Mèsi. Dakò. Kafe gou la, ma. Bon, ki bagay sa? E a moun yo gentan sou kabann. Kafe m gou la, ma bikini. Bikini. Wi. Mezanmi pitit gade m pa konn kòman pou m ta remèsye w. Poukisa remèsiman sa? Oh pitit ou fè anpil pou mwen. Non, e pou zanmi m anba chal kanmenm. Wi men ou konnen m te konn mal aji avè w. E pa fòt mwen non. Non, kanmenm. Se lòm nou ye, ka toujou gen bouch pa bon, konprann. Se jalouzi, jalouzi. Wi men, m pa pran sa, m pa kenbe w nan kè w, konprann. M mande w eskiz tou. Sa vrèman dwòl nan men w, pa gen pwoblèm. M di w mèsi pou tout sa w fè pou mwen. Paske w ede m anpil. Gen bagay si se pa ou menm, m pa konn kòman m t ap fè. Wi, apre sa, kòman, misye ap jere bagay? Wi, li pral fè yon travay pou mesye la mwen. Enben m pa gen anyen m ap fè ankò? Enben non, si w ap fè yon vire, w mèt fè yon vire, w a retounen kote m aprè Non, m te anvi rete. Non, ou mèt ale, ou mèt ale. W a vin kote m aprè? M ap vini aprè midi nèt. Enben oke. Ou pa bezwen fè twòp tan deyò non, paske aprè travay la fò m wè w pou nou pale pou m di w sa k fèt. Ou tande? Enben oke. Mèsi anpil wi Bibi. M ap des. Kafe m gou la ma. Jezi. Li dwe al dèyè mal. Kan ebyen gan mal, pou lòt a fè mal la kache. Antouka, pa pi tèt nan koz an moun papa. Anba mwen yòko, anba mwen yòko, anba mwen yòko, mama, fanmi an kouche byen. Ah, m ap travay. Lage ban m, lage ban m. Chita. M ap travay. Kafe an santi bon Silfiz. Wi, chita. Bon wa ankò. E bò isi a. Bon, kote m jwenn vye pantalon sa l mete? M konnen yon doktè te fè ka. Se moun ki tchwen Marigon ye, enspeksyon oubyen enspektè? Chita, chita. E kot m wè petèt ou pa nan men ou. Chita. M pa gen repons pou m ta ba ou. Anben, e bèt w ap mache tchwe mwen, m pa gen bèt sou mwen non. Mesye pale avè l, ou pa bezwen. Non, m konèt, m konèt se yon moun pou m ap pale kanmenm. Ki koulè espre sa? On kou wouj ou ble? Silans pou m tou ble. Gade, vin bale w nèg. M lakay mwen gen silans. Kanpe kòmsa, kanpe kòmsa. Bon, e mwen menm, Wè ti sa m fè a la? Ou mèt kenbe pafen. Kenbe pafen an. Kaba lè m tounen, m gen lòt bagay m ap fè pou li, pou m ka jwenn li. Sa w sot wè m fè a la, m te kapab di ou se ti cheretyen. Se yon ti cheretyen zen li ye. Ou konprann? Men, maladi a, se yon move maladi. Li gen yon move liten anwo li. M wè sa. Sa vle di, ki antre nan kràn tèt li. Ou konprann? Ban wè koko a, Silfiz. Li antre nan kràn tèt li. Sa vle di, Chita, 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 chita. Ou gen yon fanm li pa janm vle wè w. Chita, chita, chita. Se vre? Wi. Enben, w ap wè l kanmenm. W ap wè l kanmenm, men ou mèt chita. Asyetwa. Wi. Fè pale avè l pou mwen tande. Ou pa gen pwoblèm konpè m nan. Ok? Sa vle di maladi a li menm li antre nan kràn tèt mouche a. Konprann gen de moman ki pase la w ap wè l di bon koze. W ap wè l di bon koze, w ap wè li pale bon koze tankou pwofèt. W ap wè li gen bagay li konn di la a, ou pa menm konprann sa yo vle di. Tout jounen. Gen bagay li kapab di la a, se yon bagay ki pral rive, li di. Li ka menm bay moun boul bòlèt. Ou konprann? La, Men. E bagay la m ye, m ap bay bòlèt la. Ou konprann? Piga latcha. Paske si w ap pede pale l tou nèg. La ou ka vin pran plas li a wi. Dayè ou gentan konèt ki jan de moun li ye, ki maladi li soufri. Ou konprann mwen? Tande byen. Anba mwen yòkò, anba mwen yòkò, anba mwen yòkò, manman, fanmi an kouche byen. Anba mwen yòkò, anba mwen yòkò, anba mwen yòkò, manman, fanmi an kouche byen. Anba mwen yòkò, anba mwen yòkò, anba mwen yòkò, manman, fanmi an kouche byen. Ala lwa bèl mesye. Men, sa Landy t ap di a, li gen anpil verite ladan l wi. Wi, kòman sa ta fè dwe, mesye? Bon, sa m fè a la, èske Preswa ta fè l? Preswa ta gen fanm li? Kounye a pou Preswa ta kite fanm li vin dòmi lakay mwen, aprè plizyè jou, èske Preswa ta fè l pou mwen? Yo! Mesye! Hey! Oh! Poukisa timoun ta di m la? Pou m vin pran dlo pou m bay Preswa benyen? Hey! Ala frekan! An! Hey! Mesye, m genlè pa wè nan je m vre. Hey! An! E konsa bagay la ye la a? Kounye a la pou m vin ap vin dèyè dlo pou Preswa benyen? Ah bon, sa se twòp. Konsa menm? Hee! Ala frekan! Kounye a pou Preswa jenn gason Preswa pa ka vin pran dlo li pou l al benyen. Hee bon. Kouman w ye la kòmè? Wi. Kounye a pou mwen arebò debò. Kounye a mwen k pral pran dlo pou m bay Preswa benyen. Hee! Ala zafè lò. Ti mouda, kote dlo a ou gentan mete dlo a nan sole? Non m ba arebò al dèyè dlo a mwen li poko vin avè l. Alo, alo, nan ki jan arebò w ap mete m la? Ti mouda m ap di w sa. Si m wè w obsève yon bagay pou mwen, ou pa ka obsève li, di m ou pa kapab. Oh, wi m pa t kapab la. E menm m pa t ka pote dlo a, m oblije fè arebò al pran l pou mwen. Oh. Gad yon salopri mesye. Oh, se nan arebò, se nan arebò, e chak bagay m di w arebò, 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 arebò sa, arebò sa ye. Se ou k fanm mwen an wi. Se pa arebò k fanm mwen an non. Oh, men fò w konnen ke arebò m te ye. Gad yon salopri. Enben si w pran arebò kòm mòn ou, epi w mete dòmi devan kabann nan. Mwen m panse dlo a gentan nan sole, m parèt avèk kalson mwen pou m vin benyen kounya m tande madanm nan di konsa dlo, li voye arebò al pran dlo a. Ou pale twòp Preswa tann li vin a dlo a benyen. Alon salopri. Pa fè m sanwont konsa ankò tande. Pa fè m sa. Salopri. Mwen menm, m pa fè travay pou moun pou anpil lajan. Bon, sitou ou menm, la m pa ka di m pral pran lajan nan men w pou m ta fè travay la pou ou. Men. Mwen si men pote mouda. Li jwe l vle, li anvi jwe avè w, ou konprann? La bon sans li pa. Chita, chita, chita. Woy! Gade, gade. Men jwe. Non, non, se men nan ou pa bezwen. Ah, men e ou di w ap jwe avè m pa. Non, se pa avè m non. Ou ap jwe avè m? M pa jwe avè w mwen menm. Ou konprann? Ou tande kou menm nan. Sa vle di, gen bagay m te ka fè pou ou. M pa pral pran anpil lajan nan men w. Gen bagay ki te ka fèt la a, ki fèt, kòmsi mwen menm avè w sèlman k konèt li. Ou konprann? Sa di si m pral di, m pral pran lajan nan men w pou m al trete mouche a, sa se mantò. Men si se yon lòt moun, ha! Moun sa pa ka kontwole konbe milyon, konbe milyon pyès pou l ta ban mwen, pou m ta trete yon maladi pou li. Ok, men kisa n ap fè menm? Bon, nèg la bon, m p ap twò rete. Wi. Kòm ti bagay blanch m te di w m ap bezwen an. Sa ki tankou labouyi a. M ap bezwen ni. M pa konprann non. Enben, lè nou rankontre ankò, n a fin fè plis dyalòg. Paske mwen menm m gen anpil bagay m pral regle. Kaba, m a pase w yon lòt vizit. Enben, oke. M ap tann ou. Dakò, nèg. Pa gen pwoblèm. Piga w fè menm jan w te fè lè m al kote w la non. M pa fè sa. Sa vle di mwen menm depi w wè se granmoun m ye, de si m pa t ap kapab, m t ap di w sa. Men ou menm fò w mete w prè. Wi, mèsi anpil wi. Dakò, dakò, nèg. Pa gen pwoblèm. W a pase bon jounen. Anmwey, li di, sa granmoun nan jan m wè l la. Sa on nèg figi di li ye, pa granmoun li granmoun non. Granmoun ki non nan pa chaje. Granmoun. Menm yon tyè bab pa pouse nan babin nèg la non. Nèg sa ou gen dwa wè se yon rasi li ye jan l ap pale a. Bon, kote w jwenn vye pantalon sa sou ou a? Kote sa? Leve ban m retire bagay sa sou ou, leve. Leve kanpe, ban m retire sa, kite sa anba. Leve, leve! Silfiz, ret nan wòl ou non, m alèz Silfiz. Ah. Mezanmi tout jan mesye sa ye konsa. Gad kote Silfiz lage pantalon m nan. Silfiz sa fè la? Vini, vini. Men lage pantalon m nan. Non, li pa bon, li pa. Sa di gade Li pa bon. Sa Silfiz fè m la? Li pa. Men chòt mwen asit mwen la. Lage wi Silfiz. Ou pran ba ou yo, ou sere yo, epi bay pa m nan, ou fout voye yo jete. Èske ou wè tenten men sit mwen la? Gad, èske ou wè koze? Lè w met afè m anndan, pa fout etire ankò non Silfiz. Gad yon tenten mesye, men chòt la fout anon. Silfiz voye yo jete. Mwen menm mesye, kounya la, pou di moun la pa wont, pou di moun la di m konsa, m al pran dlo pou m bay preswa. Eeeee! M bay preswa benyen. Enben ti moun la pran nan goud la mesye, ti moun la pran nan goud la. M ba ok, pa gen pwoblèm. E sa m renmen, e sa m vle. Ban m di w kouzen, tout sa w di m yo menn, m tande yo, m konprann yo tou. Men fò m di w menn, an reyalite, nou pa ka konpare fi avèk gason, nou pa menm, nou pa konprann, nou pa wè bagay yo menm jan. Èske w konprann mwen? Paske nou chak gen yon kapasite, nou chak gen yon fason nou ka konprann bagay yo. Sa vle di nan moman la, se nan moman Landy nan pwoblèm menn. Se nan moman li bezwen kòmsi apui w, li bezwen kòmsi pou w ta pale avè l. Èske w konprann mwen? Lè sa li menm li te ka plis rejwenn ou. Sa vle di, li ka toujou pa renmen sa patnè a te fè l. Men, se pa pou di rayi l rayi l pou sa. Èske w konprann mwen? Men konsa tou, ou ka met nan tèt ou, se yon santiman li genyen kòmsi pou l toujou avè l, poutan non. Èske w konprann mwen? Sa vle di, li ka rayi sa misye te fè l, men li pa rayi misye. Epi tou nan moman, imajine w, ki rapò k genyen avèk yon moun ki fou menn? E fou moun nan fou. Sa ka toujou pase moun nan kòmsi li panse ak moun nan kòmsi moman yo te konn pase ansanm. Ou wè sa m di w la, menm lè w pa p nan moman sa yo ankò, men pandan moun nan fou a, sa ka rive sou li, sa ka fè yon efè sou li, èske w konprann mwen? Sa vle di nan moman la a, kouzen, Sa ki enpòtan, se pale pou w ta pale avèk Landy jis pou w te kab rekonfòte l. Imajine w papa, fi avèk gason pa menm non menn. Nan moman w wè moun nan, nan moman feblès li, se pa nan moman sa li menm pou w ap bezwen reyaji ak moun nan non papa. Èske w konprann mwen? Lè w ap ba moun nan brimad pou yon bagay ou konsa w konnen papa, bagay moun nan kòmsi kapasite l fèb, bagay ka menm fè mal sou tèt li papa. Èske w konprann mwen? Sa vle di sa ki enpòtan menn, se ta rive jwenn Landy menn, pale avè l, remonte moral li. Èske w konprann mwen? E pa de moun k ap fè aksyon sa. E parenn mwen menm k ap fè l. Parenn mwen tchwe pitit la, epi l fè anba chal fou. Tout bagay sa yo, kiyès ki lakòz yo la? Èske se papa m? Èske se mwen ki lakòz? Epi, w al kote enbesil ti mouche a, ki kouri dèyè w. Mwen, m santi m pa ka viv ankò. Mwen, m santi m pa ka viv ankò. Fò jere demwazèl lan, papa. Paske li vrèman bezwen prezans ou nan moman sa la menm. Ok. Yeah. Konprann ou menm. Ban m di w menn. Nou t ap pale de polisye yo menn k ap tonbe mal menn. Dèfwa papa, moun yo konn touye polisye yo pou plezi menn, èske w konprann mwen? Pou plezi, dizon, yo pa konnen si nèg yo, si yo gon fwaye, si yo gon madanm, si yo gon pitit pou yo jere. Èske w konprann mwen? Nèg yo just tuye yo pou plezi menn. Atansyon, pandan w ap di sa kouzen, polisye yo tou yo konn lage anpil inosan atè tou pou rans. Inosan sa yo tou, yo gen madanm, yo gen pitit, yo gen fwaye y ap jere tou. Non, ban m di w. Sa ka rive. Sa di polisye a pa pral touye yon moun kòmsi san bezwen. Dèfwa bagay yo konn gen move moman, move andwa. Èske w konprann mwen? Sa vle di nan moman moun nan nan lari an, polisye yo gen dwa fè yon sèvis, moun nan resevwa yon katouch. Èske w konprann mwen? Pandan m ap pale de move moman avèk move andwa, kite m ba w yon istwa. Kòman 2 jenn gason pèdi lavi yo menm. Yon patnè ki gen 2 ti kouzen, epi misye lavil. Men, misye nan dil wong, bagay sa. Epi, pandan misye desann andeyò, l al a bèl machin li, misye al a kòb, misye ap pran plezi. Lè l voye nèg yo achte, nan kòb ameriken, li pa menm mande nèg yo monnen. Men e konsa, nèg yo vin pran plezi nan sa, nèg yo santi yo alèz, yo mande kouzen an pou y al kote l, pou y al vizite l. Kouzen an di nèg yo, men pa gen pwoblèm, li ba nèg yo eksplikasyon kòman pou nèg yo rejwenn li. Epi nèg yo leve yon bon maten, yo fè valiz yo, y al kot kouzen an. Men, rive nèg yo rive, yo pa ka jwenn kay lan. Epi yo wè yon lepè, yo mande lepè a eksplikasyon, lepè a eksplike yo, y al nan kay lan dirèk. Sa w konnen ki vin pase, papa? Nan moman nèg yo anndan avèk kouzen yo a menn, e pa lè sa a, bakòp polis gentan anvayi kay la. Nan echanj katouch k ap fèt menn, ti mesye yo pa pèdi lavi yo. Sa k fè w pral konn sa, papa? Se aprè lepè a di 2 ti mesye sa yo la te apèn ap mande pou misye wi menn. E konsa y ap konnen, e konsa misye pèdi lavi yo wi. Wè egzanp ki genyen antre move moman avèk move andwa? Èske w konprann mwen menn? Tèt chaje. Tèt chaje, papa. Antouka menn, a moun te pase kote w la wi. Kèt. Sa m ta fè la menn? Se le moman pou m rejwenn li wi menn. Paske otoujou m te pale avè l menn. Epi l te pase kote m la, fò m rejwenn li menn. Pa gen pwoblèm, m atè a la. Men oke kouzen, m ap vini. Pa gen danje menn. Ok. Non! M tiye tèt mwen! M tiye tèt mwen! M konnen gen moun k ap di m pa gen rezon. Gen moun k ap di m pa gen rezon. Yo pa nan plas mwen. M konnen gen moun k ap di m pa gen rezon. Men yo youn pa nan plas mwen. Poukisa pou m kontinye ap viv toujou? Poukisa? Tout sa k te avè m. Tout nèt disparèt. Mwen fout tchwe tèt mwen menm. Kounye a la, m fè yon bagay pou manje yon jou non. Andy! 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 Oh! Apa Andy pa la? Apa Andy vini? Ah! Mesye, non, mal vre wi, paske misye ap depale seryeman la wi. Misye ap depale seryeman. A madam nan, li menm fò dam nan te kapab konpli avè l wi. Sa pa pou mwen men pou m te ka wè sa m a regle pou li. A di ou menm si w pa konpli, ou pa fè bagay yo fèt. Se bonm m a ba w li ye. Ah. Kote timoun da a? Oh, kot dlo arebò? Bon, tande non timoun da a. M pa konprann non. Sa l ye la? Ki jan fè m nonm ou, kounye a pou al chèche m jis lakay mwen, preswa kouche anndan an, kounye a pou al chèche m jis lakay mwen, pou m al dèyè dlo pou preswa benyen. Ou pa t ka al dèyè dlo a pou mwen? Se lè m rive nan dlo a wi, M ap reflechi, m wè ou pa pran m pou anyen wi. Timoun nan, ou genlè pran m pou kèk koyo. M pa konn. Ban m bokit la arebò. Ou genlè pran m pou kèk mawozo. Kot sa m pa ta ka fè a la? Kot sa m pa ta ka fè? Nan tèt ou ti dlo a. Enben timoun nan, poukisa w pran m la menm? Ou genlè pran m pou kèk mawozo? Yon mawozo a. Oh, si w al nan yon ti dlo pou moun, e mawozo, mawozo pou sa? Oh, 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 oh. Men timoun nan fò pa betiz avè m tande. Kounye a la pou preswa kouche l ap fè lasèl de do. Men lè m rive anba a wi m ap reflechi. Enben pou te di w pa t kapab. M wè w pa menm pran m pou yon pil fatra non. Pou m te di m pa t kapab. Arebò. Monchè, yo di w konsa granmesi chen an de kout baton. Kòman sa? Monchè, m tande jan w ap pale m mal, jan w ap kritike mwen. M ap pale w mal kisa m di de ou? Oh! Depi maten arebò wap wap pale m mal. Mwen kap pale w mal sa m di ou. Depi maten wap maltrete mwen anojou wap maltrete mwen. Kisa lòt semèn nan la lòt semèn nan la ma moule ma moule tout mwen menm. Pitit la pitit la jwenn manje pou l manje papa jwenn manje pou l manje papa. Sa la a, si ta gentan bwè, li gentan fin sèch nèt, se pile pou pile. Men, kanta sa a li menm, nan moulen a nou a. Mesye, bon, tande byen non. Landy pa konn fè tout tan sa deyò. Eh, eh. Pitit la pa konn fè tout tan sa deyò non. Dat m la m pa janm wè Landy. Fò m al wè. Fò m al wè kot Landy ye. Fò m al wè kot Landy ye. Kaba lè m vini m a ranmase diri a. O. Timoun nan e tifi l ye. Tifi l ye mwen Landy pa konn fè tout tan sa deyò. Fò m al wè kote pitit la mete kò li. Oh, kiyès mwen sa? Oh, kòman maltrete w la? Ou menm, oh, arebò, timoun da, koze pa pou ou. Si arebò ba w enjenyè yon diri k ap bat, si l ap voye yon moun ki pou vin kote ou, se pa pou l rele w davans? Epi, sitou, se nonm ou konnen ki te mare m nan. Nonm ki te mare m nan anwo a, nan kreson, kòman rele ankò? Direvil, wi. Direvil. Hein? Jan Direvil frekan, Direvil ki fè m derespektan, Direvil ki fè m malpwòpte nan bouk nan kreson. Hein? Li mare mwen, epi se ou menm ki vin lage mwen, epi jounen jodi a, se ou menm ki pran Direvil voye ban mwen, kòmsi m son, m enjenyè on diri. Oh, men sa w ap di m la apresa. Bon, nonm nan e travay li bezwen. Nonm nan bezwen travay, m ba l travay. Travay de ki chen? Travay de ki chen? Kòman sa travay de kitchen? Travay de kitchen. Oh, men mwen w ap bat mwen. E pa bat non. E pa bat, e pa bat arebò. Antouka, ti mouda, se alèz ou te twò alèz bò isi a. Ann wè, tande. Oh, kòman lago la? Ti Douche! Dom! Wi. Oh, kòman w ye la? M pa pli mal non. Tande non, tande non, ou pa wè Landy pou mwen? Non, m pa wè l non, li te la, li pa t rete, li t al lakay li. An l te la? Wi. Kòman ke. Ah bon, depi talè a la m chita lakay la la, m pa janm wè pitit la non. Li te la, okontrè li t ap di patnè l te avè l la fou, bagay sa yo. Hein? Wi. Ah! Landy konn bagay sa a? Wi, ou konn sa tou? Ah non, mwen m pa konn aryen non, m pa konn aryen. Ami. Oh, enben, pa gen pwoblèm. Se mwen, se chache m ap chache li la a, kaba mwen menm, depi lòt jou la a, ah, bagay, sa w ap fè, ou pa chache l avè mwen? Ann al dèyè l avè mwen. Kaba mwen, m chache pitit la, tchwe tèt lakay la la, mwen m pa wè l. Ou pa prale? M poko vle ale. Eeeee! Men sa yo, ou, kisa w di m la a? M poko prale. Ou poko prale? Non. Enben, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Sa gen la pou sa? Hein? E m ap tande w pete la a. Sezi m sezi konsa wi. Poukisa w sezi a? Oh! Se pou la premyè fwa arebò parèt sou mwen sovaj konsa wi. Oh! Ti mouda, piga se kèk moun k ap jwe nan tèt arebò non. Hein? Piga se kèk moun k ap jwe nan tèt arebò, kòmsi k ap di l, kòmsi ou pa pase bò isi a menm, e se nou pa ka wouye ansanm avèk mwen la bò isi a non. Hein? M pa konnen non. Ah, ti mouda. Oh, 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 tonnè kraze, mesye. Eskize, eskize. Ah, wi, ton fren nan deyò. Ah, ti mouda. Se tonnè kraze mwen san. Mwen premye, pou la premyè fwa m sezi konsa, wi. Ti mouda, di w sa m ap di w. Pase, pase al kay arebò a. Pase, kay kèk moun k ap jwe nan tèt li, kounye a w ap bat vant li pou konn kisa k pase avèk li. Tande? Ou pa manti vre non sa w di a la. Ale, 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 pa rete. Eh, m ap vini. Mesye. Bon, kote pitit la mete kò li Bondye? Landy! Landy! Eh! Mami, ou gad tout anba raje yo nèt? Wi, mwen ale tout lòt bò a pitit la. M kraze tout rak ki gen andedan an la m pa ka jwenn pitit la. Ou pa wè li lòt bò. Ok. Mezanmi! Mezanmi! Landy wè! Landy! Non, m ap fè isi. Kaba mwen gen nan chache anndan an la. Landy wè! Landy! Mezanmi! Sa e bouk la n prèske kite la. Nou gade nan tout bouk la n pa wè l, sa e bouk la n ap kite la. Wi. Ebyen kote l dwe ale? Sa k konn pitit mwen. Oubyen l pa nan bouk la menm? Epi lòt jou la pitit la di m l ap chwe tèt li wi. Kòman sa l ap tchwe tèt li a? Oh! E lè pitit sa rele anndan an, li di m l ap chwe tèt li. Poukisa? Oh, mwen m konèt. Mezanmi! Men n fè rapid pou n wè kote n a gentan jwenn li. Talè, tann ti tann. Landy! Landy, oh! N al gad pi devan. Letènèl papa, kote pitit la mete kò l Seyè? Kote pitit la mete kò li Bondye? Ooh, gade pwoblèm, gade pwoblèm. Lè sa yo la, Landy, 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 Landy bon la frè. M pa ta ka pa fè ti mouda gon malèt anndan an, plen, plen, plen dyanni. Hein? Kounya la Landy li menm pou m pa ta bay tcheke kèk ti bagay pou li. Ala patat. Bebe a pral bèl. Oh, e sa? W al achte leyèt pou Landy? Ah! Oh! Kòman ou di m al achte leyèt pou Landy a? Sa Landy sa ye, w al achte leyèt, w al achte leyèt pou Landy? Non, e pa pou Landy non. Pou ki moun yo ye? Hein? E pa pou Landy. Hein, ki pwoblèm ou gen la ti mouda? Non, pa gen pwoblèm, m mande w pou ki moun yo, si se pou mwen yo ye, ban mwen yo. Ah, non ti mouda, e pa, e pa, oh! Si se pou mwen yo, ban mwen yo. Kòman m ba ou yo a? Ki ban m ba, enben pou Landy w achte yo? Bon ti mouda, mwen gon bout sak leyèt anndan la, kounya w ap di m. Sa w ap di m la a? M gen dwa pran yo wi. Lè l di sa, sa l ye? On mak machin lan di sa ye? Tout moun da, poukisa tout bagay sa a? E sa k ou t al lòt bò a la w al detaye w sou preswa lòt bò a? E, arebò, poze w. Oh. Bon, si w ranse met dife ladan yo. Hein? Si w ranse met dife ladan yo, tande sa m di a. Poukisa w ap met dife ladan yo a? Kòman w ap met dife ladan yo a? M pa konn sa Landy sa ye non mwen menm. M pran yo. Landy e pitit mwen li ye wi, timoun da. Ou genlè bliye sa. Landy gwòs, mwen m pa gwòs non mwen menm. M gwòs men e bout sak ou gen anndan la. M pa konn sa w ap di la. Ok, kiyès k ap bay Landy? M pa konnen non, m pa konnen. Timoun da ban m ba yo. Bon m ap met dife ladan yo arebò. Ki pou m ba w yo a? Kisa? M ap met dife ladan yo, ou fin pran yo. M ap met dife ladan yo? Wi, e wè w te wè m la. Vin ba lo. Ou wè yon bagay tou arebò. Ou wè se pa t poutèt Bondye ki te nan syèl la m ta vini al chèche konprime m jete ba yo nan vant. Ah! Kòm, poukisa w t ap jete pitit la? Kiyès m pa jete l la oh? Sa vle di Landy menm li, m gen nèg mwen pou okipe pitit pa m, Landy gen nèg li pou l al jwenn li nèg ki pou okipe pitit la, l te ba li. Ah! Ak Silfiz! Silfiz! E pa m rele w pa okipe m. Pa di m w ap imilye m ankò non. Anben, pa gen pwoblèm, m ale. Kafe m kou la anba. Oh! Ou t ap fè kè m rete la, sa gen la? Sa k pase? Ou fou vre monchè, ou fou vre. Manman. M pral, m pral pran yon imaj la. Imaj kisa w pral pran la? Yo rele m m al filme yon maryaj la, m prale. Lè yo fin marye, apre 2 jou y ap divòse wi. Sa vle di, mari a p ap konnen enpòtans madanm nan, madanm nan p ap konnen enpòtans mari a. Sa k sou w la? Misye varye nèt. Bikini, kòman w ye? M pa di w se gen yon moun ki te rele m m al filme yon maryaj pou li. Bon, sa k sou w la, pitit? Bon, kote w jwenn rad sa yo la, mesye? E maryaj la m pral filme pou moun nan, Silfiz ou di sa. Ou bay pwoblèm, cheri, ou bay pwoblèm. Sa w fè m la, Silfiz? M pa renmen lè w fè m sa, non. Ah non, bon, m retire bagay sa yo sou ou. Kote misye jwenn rad sa yo? Pa t ka mete rad yo yon kote? Men gade, men, bon, bon. Bon, sa sal epi w ap pran rad pwòp madanm ou. Ou wè bagay? Silfiz, kite bagay yo sou mwen, non. Ah? Se egzajere. Ou bay pwoblèm, monchè. Gade tèt li mare. Silfiz, non, ou pa bay sou mwen, ou ap retire bagay la pou mwen, non. Kite m al filme bagay la pou moun nan. Pou sa w fè m sa, Silfiz? Vini, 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 vini. Jezi papa, bon m pa konn kilè bagay sa ap fini pou mwen. Moun nan di m al filme maryaj la pou li, kite m al filme l pou li non. Men, pa gentan filme l men lè tèt ou dwat. Tèt ou pa dwat. Poukisa w banm pwoblèm konsa? Lè moun yo filme maryaj la, epi yo ka kite l kòm souvni. Pase apre de twa diskisyon, talè w tande madanm on bò, mesye on bò. Ou wè pwoblèm mwen, Bikini? M wè wi. M ap swiv bagay pase mesye a te vini la kanmenm, l ap jwenn yon tretman pou li kanmenm. Kote w sot la, Silfiz? Kote w moun m soti wi. An men vin m al teste w, Silfiz. Anben ann ale, ann ale. Bon m kòmanse teste w. Ah ann ale! Kounye a la, w ap di tèt mwen pa bon pou al fè dezòd wi, Silfiz. Hein? Kiyès ki di w tèt ou pa bon? Tèt ou bon. Ah, e sa m ap di tèt mwen bon. Wi, ann ale. Ban m teste w m wè, Silfiz. Ann ale! Apa bikini antre, bikini. E ou m di m ap teste a? Gade koze mesye, m ap teste Silfiz men bikini antre. Wi, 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 wi. Ban m wè Silfiz. Ok, ok, ok. Fè la, fè, ou mèt fè la, ou mèt fè isit, mwen m ap fè la, m ap antre anndan la kwaze devan. Ou pa rele l. Eseye rele l. Landy! Landy woy! Landy! Kote pitit sa kache Bondye? Ou pa wè l? M pa wè li non. Landy! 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 Kote Bondye? Mwen konnen pitit la lè. Ann fè isit pou mwen. Hein? N al gad isit. Ok. Mezanmi, mezanmi. Landy! Landy, woy! Oh, kote pitit la la? Lage kò l la, papa. limenna! Gade salopri! Landy! Landy, sa w fè la, hein? Gade bagay! Landy! Ah, Bondye, gade. Landy! Landy! Pa bat non, li pa bat non, papi. Landy! Kèt ti dlo, ti dlo pou m ta jwenn la. Gad, kounya la pitit mwen se. E pwoblèm dlo a genyen wi. Landy wi! Landy! Mwen te chita dwat, mwen te chita dwat. Landy! Mezanmi oh! Letènèl! Landy! Gade bagay seyè, gade sa pitit la pou moun al touye tèt li Bondye! Landy! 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 Men pa yon dlo pitit mwen. Landy wi! Lala! Ebyen nou pa gen dlo sa n ap fè papi? Kèt! Mesye men kounya. Landy! Bondye! Kounye men bon fò nou jwenn yon solisyon wi. Pase timoun nan la ou pa Lala! Landy! Landy sa w fè la hein Landy? Kèt men kounya la se pipi wi pou m ta pipi. Nan nan nan. Fè dlo, fè dlo se sa bon fè dlo. Landy! Gade salopri Bondye. Fè vit papi, papi, fè vit non. Pipi a ka, pipi a poko ka fini. Ale fè vit, fè vit papi, ou chita la ou bare la, ou tou fè vit. Landy! Fè l pare bouch li wi. Landy. Pipi a poko kapab vini. Papi byen lage pipi a non. Landy. M pa gen pipi ankò non pitit. Ou pa gen ankò, eseye fòse pou wè. M pa gen. M fini, m fini. Non, mete l kouche. Mete l kouche, mete l kouche. Mete l kouche. Mete l kouche. Mesye, gad bagay Bondye. Landy! Landy! Pitit mwen. Landy! Bondye, Bondye, gade mizè m papa, gade mizè m Seyè. Bon, bon wè, peze ti kè li, peze ti kè li, se peze ti kè li pou wè. Landy, Bondye. Landy! Oh, le syèl! Landy, poukisa sa w fè nou, Landy? M pa konn fè moun mal non, Bondye. Gade tray mwen. Landy, poukisa e toujou vye bagay ou chwazi, hein? Valè tout lanmò genyen, e sa w chwazi. E sa w chwazi kòm lanmò, Landy. Bondye! Ooh, Bondye! Ooh, Lanlan! Lanlan! Manman sou fè legim wi, Lanlan! Leve non pou kal kot manman sou an. Landy! Yo kenbe mwen. Yo kenbe mwen. Yo kenbe mwen. Yo kenbe mwen. Sa w gen la mouche. Yo kenbe mwen. Sa w gen la madanm. Yo kenbe mwen. Sa w gen la zanmi m. Yo kenbe mwen. Woy, sa w gen la tonton. Yo kenbe mwen. Zanmi m, se yon sèl fason yo ka kenbe w nan vòlò. Se si w nan vòlò fanm, vòlò kremas, vòlò sa k pa pou ou. Sa w gen la mouche. Yo kenbe mwen. Sa w gen la madanm. Yo kenbe mwen. Sa w gen la zanmi m. Yo kenbe mwen. Woy, sa w gen la tonton. Yo kenbe mwen. Sa w gen la mouche. Yo kenbe mwen. Sa w gen la madanm. Yo kenbe mwen. Sa w gen la zanmi m. Yo kenbe mwen. Woy, sa w gen la toto.